Gracia Delva fèt Kap-Ayisyen e l grandi Machan Desalin. Li fè debi li nan mizik a yon ti gwoup ki te rele Jerosta, pi epi Djakout Mizik, answit Zenglen an 2003. Il a fondé son propre groupe Mass Konpa. En 2010, il a suivi une carrière politique. Il a été élu député de Machan Dessalines. Gracia Delva se yon ikon, Gracia Delva se yon lejand vivan. M pa vle se lè ke nou pèdi atis sa a pou ke nou pwal di men kiyès ki te Gracia, men sa k Gracia. Gracia Delva gon pakèt bon kalite lakay li. Se vre gen nan nou ki pa renmen l akoz de karyè politik li, konsa tou gen moun ki renmen l tou paske li fon travay ki pozitif lakay li tou. Fò ke nou ka asèpte. An nou al eseye chèche tande kèk bon bagay Gracia gen lakay li. Ann al viv kèk bagay. Konpa dirèk. Si manman m te mouri pantan m te Miyami. Lè sa m pa t gen papye, mwen te ka ezite pou m vini. Men, lè se fanatik yo Gad jan m vin oblije. Nan emisyon Megaman nan, Gracia Delva te pale de moun ke l travay ansanm avèk li, e Gracia se yonn nan moun ki travay avèk anpil mayestwo. Gracia Delva se yonn nan moun ki pa egoyis nan pwojè l yo. E pwodiksè k ap travay ansanm avèk ou sou albòm nan, m aprann ke Dener Ceïde sou albòm nan. Yeah, Dener Ceïde sou albòm nan, nou gen Dener Ceïde, nou travay Dener Ceïde, nou travay avèk Nick bò kote pa l, nou travay avèk Sanders, e nou travay avèk Reginald, nou travay avèk, alò Ti Reggie, nou travay avèk Ti Reggie, Ti Reggie, Ti Reggie Djakout 1, epi nou gen Maestro Jolicoeur, kòmsi misye yon nèg ki trè jèn, e misye gen anpil lespri, misye gen anpil, alò misye gen anpil lespri nan mizik lan, epi espri misye trè jèn, ou konprann, pou ke misye fè, pou ke misye fè, e misye vin avèk de bagay ki de bagay ki enteresan, de bagay ke moun yo ap renmen, de bagay ke moun yo ap apresye. E nou gen Childe Abraham ki jwe sou albòm nan, Nixon, anfen, nou travay avèk tout moun ke pou ke nou kapab, pou ke nou kapab kenbe bagay la nan yon nivo. Èske nou sonje ke Gracia te di yon bagay ki enpòtan nan emisyon Guy? Kote l te di si ke li ka depite, li ka senatè, gen nan nou ki ap kritike l, se paske nou menm etidyan, nou menm politisyen, nou menm jenès lan ke nou pa pran responsablite nou, ke nou pè oze, nou pè fouye, nou la sèlman pou kritike, nou la sèlman pou n di aba, men nou pa janm vle pran responsablite nou. Tande sa. Sa k fè w gen palman sa? Sa k fè w genyen m tou kòm senatè, kòm depite w, se paske ou gen yon ekip nèg, m te bezwen yon kote pou m te di sa yon fwa, k ap detwi nèg anndan peyi an. E gen anpil nèg ki pè fè politik. M swete jèn gason, jèn fanm k ap gade m la, nou ka pè fè stop. Nou ka pè pèdi sa nou genyen kòm moun, fanmi nou, kòmsi paske nou di konsa ke a lè nèg fè politik ki se yon bagay sal, e nèg rete yo lage nenpòt bagay sou do w, epi w kouri fè stop ou pati ou kite peyi a. Pa pati kite peyi a, pa pè nèg yo. Pa pè nèg yo menn. Fè sa w gen pou fè. Pa kite m rete senatè w. Pa kite w gen yon senatè menm jan avè m ankò. M pa vle w gen menm lejislati ke w gen la ankò. On gwo bagay ou di la. M pa ta renmen w gen menm depite w genyen menm jan avè m nan ankò. M ap di nou bagay. M ap di nou bagay aswè a. Si w vle envòlv, w ap fè stop paske gen yon gwoup nèg ki fè anpil entèlektyèl, anpil nèg ki ka fè de gwo deba, anpil nèg ki al lekòl, ki ret lekòl, ka fè gwo bagay anndan peyi an. Epi yo pè paske yo pè yon maten yon nèg ka met yon kostim sou do yo. On nèg ka di yo nenpòt ki bagay. On nèg ka taye jan nèg fè politik isit, yo fè politik lan pou yo detwi nèg. Se ke w avè nèg la epi l gade w, li wè ke petèt ou se yon menas pou li, oubyen li wè w pa esklav li, li wè kòmsi li pa ka mennen w kote l vle. Nèg la te gen dwa avè w, li wè l ka mennen w, li pa ka mennen w kote l vle. Men, epi w vin pè, ou pa vle envòv, ou pè. Paske nèg sa yo, sa k fè m senatè jodi an, sa k fè m depite jodi an, se paske gon gwoup ki pè nèg sa yo. Gen nèg jodi an, k al travay nan nenpòt ti, nenpòt ti blan, ki te ka gwo senatè, te ka gwo depite. Ou pa t ap gen lejislati, ou pa t ap gen leta fèb ke w gen la jodi an. Se pa ke m fyè ke m depite w, m pa fyè ke m senatè de la repiblik ou. Men m te vle di w jodi a, m vle di w ke batay w ap fè kounye a la, fè l byen. Pa fè l pou nèg w ap fè l la. Pou pa gen mòd palman sa a. Pou pa gen mòd palman w gen la. Paske si w ap fè l, jan w ap fè l la la. Si w ap, ban m di w, gen nèg ki ta ka depite ki la senatè. Gen nèg ki ta pi gwo senatè pase m. Men li pè. Konpa dirèk devan Aya. Gazla se yon moun ki gen respè anpil pou Maestro Richie. E nou konnen Dener travay avèk Richie, li travay avèk Gracia tou. Jounen jodi a si ta gen pou konpare Richie avèk Maestro Dener Ceïde, kiyès Gracia t ap pran? Richie ou Dener Ceïde? On Satan venerab. Èske Gracia pa reyalize anyen nan peyi l vrèman? Kisa Gracia fè lakay li Machan Desalin? Machan Desalin, bon, teren foutbòl lan, Pak Senklè a, rezo elektrik lan, tout vil la, 6 kilomèt ke m asfalte, tout vil lan. E rezo ekstansyon ke mete nan 4 seksyon kominal, lekòl ke n fè Sanwa, ou konprann, baraj Beloni, baraj Beloni, tout sa yo. Antouka mèsi paske w te prete m de tande w e de nawè w pou ke w te kapab swiv ti ribrik sa. Ret tann nou nan yon lòt k ap vini.